E pa lafimen sèlman. Gras la mizèrikòd. Mezanmi. Sa se espri a ki vin prezante tout kouraj li. Mezanmi. Tande byen, li prezante tout kouraj li la. Bon, se jan n ap gade a la, pa bliye, e nou rive lakay Anperè Ti Jan, e ki se lakou demele. Nou pral fè nou viv tout sa k gen anndan an la. Yo pale nou, yo di nou gen bon kondisyon, gen bon pwen anndan an la. Bon, m pa konnen. Nou pral gade ansanm avè nou kijan lakou a demele. Paske l rele lakou demele. Frè m, sa k gen la? Non, frè m. Monchè, e nou pa t avèti non. Nou vrèman eskize nou pou sa. Men, aparamman, jan n tande y ap pale de Anperè Ti Jan sou tout rezo, e lakou demele, jounen jodi a nou te deside pou n pase la, pou n bay yon vizit, pou n konn sa k gen nan lakou a. Èske n ka wè Anperè Ti Jan, frè m? Misye la, l ap travay depi maten. Ou ka wè avè l, ou ka wè avè l. Ah, sa vle di sa pa pwoblèm pou n wè Anperè Ti Jan? Non, sa pa yon pwoblèm. Ok, ok, ok. E sa pa yon pwoblèm. Ya, nou ka travèse la? Wi, ou ka travèse. Enben, ok, ok. Se jan n ap gade a, e sa se lakay Anperè Ti Jan. Wi. Bon, e Anperè Ti Jan! Nou la, wi zanmi, ou mèt antre, wi. Ok, ok. Nou ka antre. Pa gen pwoblèm. Ayayay, nou mèt antre, nou pa. Nou mèt antre, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Ok, lakwa nou resevwa ata levanjil. Ii, bagay yo anpil. Bagay yo anpil, gason. Ey, se jan n ap gade a. Sa se Anperè Ti Jan. Wi, bon, Ti Jan demele. Demele. Chè Anperè Ti Jan, jodi a la, nou lakay nou. Nou pa bezwen pè, non. Non, non sèlman paske, bon, kòman m te ka di w, mwen menm m la, m panse si m la, chen an pa ka mòde nou, non. Oh, ok. Si m pa la, sa se yon lòt bagay. Ok. Bon, Anperè Ti Jan, w a eskize nou paske nou pa t avèti w si nou t ap antre nan kay la jodi a, non. Men, pou nan nivo ke n tande y ap pale de Anperè Ti Jan, lakou demele, bon, nou di jodi a la nou menm, san avètisman, fò n ta vin konn sa k gen nan lakou a. Pou tout moun ki ap swiv nou sou rezo yo, pou yo konn sa k gen nan lakou a, si yo gen yon pwoblèm, si yo bezwen fè yon bagay, si yo ka rantre la a. Dakò, zanmi m, dakò. Ou konprann? Se poutèt sa k fè n vin la. Ebyen, pa gen pwoblèm, non. Ok. Ebyen, andan lakou a la, men sa k pase. Nou di premyèman, nou gen yon bagay nou respekte. Nou respekte yon moun ki deja gen sida. Ok. Sa a se pa pou nou. Nou respekte yon moun ki gentan gen kansè, sa a pa pou nou. Ok. Epi tou, nou prè pou nou kolabore avèk yon moun ki bezwen enfòmasyon pa bitasyon l, ke l pa ka rezoud li. Non sèlman e pa lajan ki ka fè l fè sa, tankou depi l rele lakou a, nou ka adrese pou li, epi nou ka ede l menm pa seremoni pou l al dwat avè l. Epi tou, gen kèk ti bagay tou, si moun nan te ka bezwen, li ka kontakte nou dirèk. Deja pou youn, e sou lari m rete, m panse m pa difisil pou moun rankontre m. Oh, ok. Kisa sèkèy sa a vle di anndan an la li menm? Bon! Sèkèy sa a li menm, men kisa l vle di. Ok. Ou deja konnen depi se nan pati domèn mistik, yo di w lavi ou lanmò. Ok. Gen anpil moun k ap wè sèkèy la la, gen moun k ap antre la, l ap gen perèz de sèkèy la. Men sèkèy la pa pyès perèz pou pèsòn moun, paske nou fèt pou nou mouri. Men a di sèkèy la li menm li gen yon angajman ladan l. Angajman li gen pou li, se kèk fwa gen kèk moun ki konn fè kèk travay, epi jou a bare yo, pa gentan antre. Bon, sèkèy sa a nou genyen la, kòm yon depo. Nou resevwa moun sa a? Nou gen yon depo pou li, moun nan di si moun nan silon sa moun nan genyen an, ale nou pa lage l lib va lib. Konprann sa m vle di w la, sa a di se yon depo l ye. Ou konprann? Ok, ok, ok. A di gen kèk bagay nou pa devwale, lè nou di se yon depo, a di nou menm nou konn nan ki sans nou fè nou. M panse gen moun tou k ap konprann tankou moun ki fè patisipasyon, moun ki rekonèt bòt Ti Jan Demele. Ou konprann? E si yon moun ta bezwen, jan m konn tande y ap di a, bezwen tiye yon moun, èske gen kou sa yo la a? Bon, se pa nou k tiye moun nan. E m panse moun nan tou ki fè lide pou l ta tiye moun nan, fò l ta met nan konsyans li, si moun nan pa fè l anyen, n pa ka tiye l. Ki vle di tout tan, moun ki mouri, mò moun tchwe moun, se moun nan ki tchwe tèt li. Paske m toujou fè tout moun garanti sa a, m ba l an prezans, pa gen okenn moun ki ka tchwe yon moun san moun nan pa fè w anyen. Ok, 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 se byen. Sèl si w ta yon malfra, oubyen tankou jan w wè bandi ap mache fè sa, ki vle di, gen yon seri de moun ou wè nan lari a, se moun ki gen movèzespri sou yo. Sa di lè yo gen movèzespri a, yo menm yo transpòte, yo pa gen kè imen an vre, yo fè kenpòt bagay. Men m panse yon moun ki gen kè imen, sa di si moun nan pa t vòlè boutèy sa a pou ou, li pa t vòlè kwi sa a pou ou, ou pa gen pou sèlman parèt pou di konsa, m bezwen gen lajan, m pral vann moun sa a. Li p ap posib, li p ap janm posib. Ok, se byen. Apre sa, nou bay lajan pou lajan isi a? Bon, lafè lajan pou lajan an, tout moun ki konèt bòs Ti Jan Demele, nou toujou bay sa an garanti. Ki jan nou bay l an garanti? Gen moun ki tande lajan pou lajan. Men yo pa fè lojik li, ni yo pa janm poze kesyon, ki sa k ta fèt pou ta gen lajan pou lajan? Paske si w vin di yon lajan lakay mwen, pou m ba w lajan. Ok. A di lajan pou lajan. N ap fè yon chanjman. W ap ban m yon lajan pou m ba w lajan. E se sa m konn tande. Se sa, e sa w ta panse. Lè yon moun mande lajan pou lajan, se sa l ta dwe ye. Men, gen fason ou ka fè lajan, ou peye lajan. Gen fason ou ka jwenn lajan, ou peye la lajan. Men kijan w ka fè pou jwenn lajan pou peye la lajan? Ou ka fè yon prè nan lakou a. Ou ka peye l pa lajan. Ou ka fè yon boul bòlèt. Ou ka peye l pa lajan. Ou pa konprann sa m vle di w la? Men tankou gen moun ki ret lakay li, di a m bezwen yon kontra lajan pou lajan. Lè w di w bezwen yon kontra lajan pou lajan, se kòmsi fò w ta pote yon lajan ban mwen anvan, paske mwen m deja m pa rekonèt ou. Se ou k rekonèt mwen anvan. Nòmalman. W ap pot kòb pa w la ban mwen pou m ba w yon kòb. Men l pa konsa vre. Ok, Anperè Ti Jan. E m vle poze w kèk kesyon toujou wi. Èske si on moun k ap viv aletranje bezwen on travay, ou ka fè l rive rapid pou li? Si pa egzanp. Sa pral depan, paske e pa tout moun ou ka travay pou li, pou travay la rive rapid. Paske ban m di w byen. Gen moun ki gen pwoblèm menm pa bitasyon pa l. Paske nou chakenn imen, depi se moun ki sèvi k limen yon balèn, chak moun sèvi pa 21 nasyon an. Gen moun ki ale lòt bò a, l bilye nasyon an nèt. Ou pa konprann sa m vle di w la? Konsa tou, gen moun ki konnen lè l parèt devan m nan, m di l konsa l ap bezwen alimèt la, l ap bezwen tchatcha sa, l ap bezwen kola, l ap bezwen sa, li menm jan avèk lè l lòt bò a. Li pa konsa. Paske lè w pèsonèl la, w ap wè sa m ap fè a. Men lè w pa pèsonèl la, se mwen ki gen pou fè l la kounya. Men si m gen 2 moun avè m nan lakou a, se yo m pral deplase pou m voye dèyè l. Ki vle di si materyo sa t ap koute w 50 goud, li oblije vin koute w 100 goud, paske se pa mwen ki pral dèyè l pou ou, paske mwen m an plas. Ou konprann se sèlman sa, apre sa, nou fè travay rive lòt bò tou. Ok, apre sa, e nou bay bòlèt? Bouyi nan lakwa, nou fè bòlèt, men nou pa fè bòlèt pou tout moun. Sa k fè nou pa fè l pou tout moun? Paske gen moun ki konprann fè bòlèt la se yon bagay ou nike rive kay bòkò ou di m bezwen yon boul bòlèt. Ok. Li pa fèt konsa. Boul bòlèt la men kijan l ye. Ou wè la, w ap gade nan lakou a la, m gen yon bouk kabrit m ka al prezante nou li. Ya. Sa se yon bouk kabrit, yon bòlèt m ap fè lokal. Lè m di w lokal la ou konn kijan? Chak 22 mas, m toujou renmèt mezi pitit fèy moun ki te konn travay avè m, moun ki travay avè m, avèk ansyen kliyan m genyen, sa k moun ki komèsan yo, m toujou prepare yon boul pou yo. Ah, ou fè kè moun sa yo kontan. Wi, nòmal. Boul sa m ba yo l, m ba yo yon nivo pou yo jwe l. Ou konprann sa m vle di w la? Paske boul bòlèt la, e pou prepare yon boul bòlèt, li pran 3 jou. Ou pa konprann sa m di w la? Li pran 3 jou. Paske 3 jou a, mezi moun ki te an kontak a espri lan lakou a, nou sipoze ba yo 3 jou sa pou yo fè pwofi. Epi jou n ap ba w bòlèt la nou menm, moun sa a li menm li konnen l ap pèdi, nou p ap janm pèdi paske l te fè 3 jou ap genyen, li pa t janm pèdi yon premye lo. Ou konprann sa m vle di w la? Se sa k fè nou di w lè yon moun vin fè yon bòlèt nan lakou a, e 3 jou l fè. Oh, ok. Ebyen, Anperè Ti Jan, e m panse nou jwenn ase detay nan men w. M t ap renmen pou nou sòti deyò a, pou w ba nou kèk detay sou lakou a, kijan bagay yo ye. Enben pa gen pwoblèm non zanmi m. Pa gen pwoblèm. Lakou a toujou byenveni e m toujou renmen sa. Ya, chè. Pase gen moun k ap mande, sa k konnen an pa vle pou lòt la konnen. Anperè Ti Jan, eskize, m ap gade yon tèt la, men m pa konn si m te ka rive jiske la non, nou ka, m pa konnen kisa l ye. Ou ka gade l. Misye se adoptif mwen. Depi m jenn houngan. Ok. Tande byen. Sa se granpapa m ki te gen nèg sa. Ok. Ou konprann sa m vle di w la? Nèg sa ou wè la, se li k fòs houngan. Lè m pral fè tanpelasyon, se non nèg sa. Se li ou met devan? E pa non, e pa non. Kijan n rele li menm? Non, non sa se non sekrè pa m. Ou konprann? Paske gen moun ki pral itilize l pou l ka di l genyen l vre. Ou konprann? Sa se mwen, ay sekrè pa m. Ok. Pa gen pwoblèm anperè. Dakò zanmi m. Nou wè, nou wè, nou wè. Kòman yo rele, kòman yo rele bagay sa yo lè yo trase ankò anperè? Vèvè. Moun wè vèvè, anpil vèvè k trase la. Sa te menm fè nou yon ti jan pè antre wi, men konnen ou ba nou otorizasyon. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. E anperè Ti Jan nou wè yon bouk kabrit blan la. E ou te di nou, ou te pale avè nou, ou te di nou, ou toujou fè boul bòlèt pou tout pitit fèy. Men kisa bouk kabrit sa reprezante la, kisa ou pral fè avè l la menm? Bouk kabrit sa, sa nou pral fè avè l la, se pou moun ki pa, ki moun gen moun ki ladan, ki ap toujou ap poze kesyon. Ok. Lè yo di nou fè yon bòlèt avèk kabrit, kijan nou fè l? Ou konprann sa m vle di w la? Se pa yon bagay m janm abitye fè, montre moun kijan m travay. Ou pa konprann sa m vle di w la? Men pou moun ki doute yo, si toutfwa nou gen tan, pandan m ap fè seremoni an la, m panse nou ka viv. Jodi a, e pou ou nou ye wi, Anperè Ti Jan. Se paske n tande pale de lakou a wi ki fè nou. Fèmen pòt sa yo pou mwen, mesye, silvouplè. Sa k deyò pa bezwen wè. Paske ou konn lakou a e lakou sekrè l ye. Ya, se enpòtan. Bon. Nou pral. Se jan n ap gade a la, nou pral fè. Pral, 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 pral. Premyèman, tankou lè n ap di lajan pou lajan. Nou mèt swiv mwen. Nou wè sa a, ki biyè l ye? Nou wè yon 50 goud. Yon 50 goud. Ok. Tankou kounye a la, sa se yon kontra m pral fè. Yon kontra? M pral fè yon kontra. Yon kontra kòman? Kontra kisa? A kisa? Paske se yon bòlèt m pral fè. Bòlèt la, ou kote di nou pou tout pitit yo. Wi, tankou lè moun ap pale lajan pou lajan. Ou wè lè ou pral fè yon kontra, tankou se mwen k ap bay li. Si se ou ki te vin fè l, m t ap pran 50 goud sa a, m t ap fè w fè sa avè l. A di ou pral fè yon bòlèt aswè w. Ou konprann? Anpi la, ou pral gade sa nou pral fè. Ok. W ap swiv avè nou. Ok. La, nou wè w ap bay lajan dife. W ap ba l, m ap ba l dife. Ok, ok. Ok. N ap pran yon ti minit pou l fin brile. Ok. Nou ka ret sou li la? Ou ka rete sou li la nèt, paske nou menm nou pa nan bagay moun k ap pale bagay. Ok, ok. Nou gen 3 moun sa yo. Nou gen 2 moun sa yo, se yo k pwograme ansanm tankou nan pati bòlèt. E 3 tèt sa yo? Wi, sa se, tèt sa n ap gade a? Sa se grann mwen, sa se granpapa m. O, o, talè, talè. La, Anperè Ti Jan, s on lòt ka. Kòman grann ou, granpapa w la? Ke vle di, Men sa y ap fè la a? Moun sa yo se ansyen. A di, se yo k te mouri ki te pran yo pou ou? Sa sot nan notif natal yo. Tankou sa yo menm m pa ka kite yo dèyè menm. Depi m ap fè seremoni m, se yo k la. W ap gade pou wè kisa k konpare yo. On kola blan a on lòt kola blan. Nou pa sèvi a anyen ki pa blan. Se sa k fè bouk kabrit, m pa fè bòlèt a bouk kabrit blan. Ay, lè e mwen k ap fè donasyon an, m fè l an blan, ki vle di pou pa gen anyen kòm kontrarite ki ka fè yo kwè s on sakrifis. Tout afè m an blan. Men nan lakou a, nou fè bòlèt pou moun di a distans, on bouk kabrit nwa, fwontèn blan. Men tankou mwen menm, se mwen k ap bay li, m oblije an blan. Ou konprann sa m di w la? Dakò. Kounye a, nou tout gade. Nou wè sa? Sa ya, sa se sann kòb la. Nou fè l fon sann. Ok. Ou wè li? Nou fè l fon sann. Nou tout ap swiv avè m? Wi, nou la. Ok. M gen boutèy sa a, se pa yon boutèy ki nan lari. Sa se boutèy zaka. Se la m pran tout preparasyon. Ok. N ap swiv avè m? Ok. Swiv byen. Nou ap met sann nan anndan. Nou pral met sann nan ladan. Ok. Sann lajan. Ok. Ou wè li? Wi. Ok. Mezanmi gade wi. Ok. N ap swiv avè m? Yo di pa gen wi. N ap swiv. Pa gen lòt bagay ka pa gen moun k ap deplase anyen. Ok. Ou wè la? Nou gen sann nan. Pa vre? Wi. Dakò. Kounye a, nou pral jete dlo pou makòn moun sa yo, paske yo swaf. Se yo ki pral fè yon gwo fòsman la, yo pral fòse pou yo fè travay sa. Grann mwen, granpapa m. Ok. Dakò? Mezanmi, n ap gade la, sa se tèt granpapa anperè a. Kounye a, n ap bay pafen, paske se yon bagay santi bon. Ok, ok. Ou wè kabrit la, nou pral prezante kabrit la, ki pral rekonèt. A di depi yeswa nou te deja fè seremoni a kabrit la. Ah, ok. Tande, se nan lè sa a nou menm nou pral prepare paske lè l fè midi, kabrit la li menm li gen sakrifis pa l li pral fè. Ok. Ok, anperè. W ap gade, nou gen boutèy sa a. Ay 3 chemen. Ansyen granmoun ki te konn bwè, ou p ap ka jwenn plis ke yon degout ladan l. Ay di l ra. Li pa fasil. Ok. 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 Ou wè diven sa a? Ok, ok. Nou yon diven? Wi, se pa vè. Vini. Pa prese non pou n ka rive. Non. Pase fò n montre moun yo tout bagay nèt. Kabrit la pral pran sakrifis li la. Ok. San koule devan tèt kabrit la. Kounye a la, m gon lòt ti bagay m pral fè la. Talè. Ou mèt rete la, ou mèt rete la sou kamera. Wi, wi, kamera, pa vire kamera pou moun pa di nou nan, nou fè pyès bagay. Ok, ok. Kounye a, mwen k vin fè seremoni m devan mèt lakwa. Ok. Ok. Kounye a, ou wè sa? Sa a nou gen 3, nou gen 3 lwil ki konpoze la, nan boutèy byennèt sa. Montre, montre moun yo boutèy la. Lwil sa yo, li gen lwil sen. Men e pa kenpòt moun ki ka jwenn li. Li gen lwil lajan, e pa kenpòt moun ki ka jwenn li. Kounye a, nou gen yon lwil espri ladan l. Lwil espri a. Lwil espri a. Se li menm ki pral jwenn avèk lajan pou lajan. Aswè, lajan pou lajan. Ok. Tande? Wi. Ki vle di, nou p ap eseye. Nou vide l nan sann kòb la? Nan sann nan. M ap vide l nan sann nan. Ok. Sa se tout, sa se travay bòlèt la k ap fèt la jiska prezan. Sa se travay bòlèt la. Kounye a sipoze li menm, li sipoze moutre kouray li genyen la. Ok. E pa l fè lafimen? Ou mèt tann li, li sipoze fè moute kouray lespri yo la. Lespri yo sipoze moute kouray yo, fòs yo, ki potans yo genyen, ki sa yo konnen. Men nou wè l ap fè lafimen, anperè Ti. Wi, e pa lafimen sèlman. Gras la mizèrikòd. Mezanmi. Sa se espri a ki vin prezante tout kouraj li. Mezanmi. Tande byen, li prezante tout kouraj li la, w ap gade, ou pa depase kamera, ou pa fè anyen sou anyen, se ke la koulye a, bòlèt sa a, li deja sakre. Li pwouve nou gon bagay. Wi, espri a deja sakre bòlèt la la, a fòs kouraj li li menm. Ok. Sa e 3 fòs sa yo jwenn ansanm la. Kounye a la, kabrit sa a, li deja konnen li gon dwa k pa pou li. W ap gade, w ap gade, wè kote li met tèt li, gad pou wè tout sa l ap fè. Ok, ann al sou kabrit la. Men, gen sou latè wi. Wè la? Kounye a kabrit sa li menm, kèlkeswa moun te jwenn li nan lari si w pran l, ou ka peye pou bòlèt la. M ka lage l, si m vle. E si moun nan pran l li manje l? Sa se pwoblèm pa l. Kabrit la sipoze pa mouri. Moun nan li mouri l tou bay bout bòlèt la. E sa k fè on moun k ap mache, lè w wè on bèt nan lari, ou pa gen dwa ni ba l kou. Ou konprann? Ou pa gen dwa ni pran l. Se konsa, lè moun nan di konsa wi, èske bòlèt, èske moun ka fè, kòman ou sakrifye kabrit la ou pa senyen l konsa? Non, kabrit la pa ka senyen konsa. Kabrit la li menm l ap jistifye, l asèpte sakrifis li. La wè la? Ok, Anperè Ti Jan. E pliske ou gentan fè tout demonstrasyon la, sa vle di tout moun wè sa k sot pase la. Sa vle di espri a desann la, ou pwouve nou ke gon bagay. Nou gen 2 boul la. Ou pa ka bay li piblik. Non jamè, li pap bon. Paske moun pral jwe, moun pral fou. Anben, Anperè Ti Jan, si m vini la, ou pat konnen m t ap vini, mwen fò m jwenn yon ti bagay nan. M ta sipoze fè yon kado avè w, ou menm, apa. Ok. Men bagay sa yo, li pap ka la. E sa vle di tout bagay fini la. Tout bagay fini. Men a di, se pa yon bagay m fè kòm abitid. M pa janm fè sa, m pa janm montre moun kijan m bay moun lajan, ni kijan m fè bagay. Men a di gen moun ki doute, lè yo di yo, ou bezwen yon bouk kabrit nwa Fontèn Blan pou prepare yon bòlèt. Ok. Kisa moun nan di? Si w voye bouk kabrit nwa a ban mwen Fontèn Blan, li pa gen kòn, ou mèt kwè w gon fanmi w ki prale. Ou konprann sa m di w? Si moun nan pote yon kabrit ki san kòn? Si depi l san kòn, w a di w ap bay moun. Men la, avèk de kòn sa w wè la, mwen m tounen di nou ankò, kabrit blan e paske se mwen k mèt lakou a m ap bay li. Ok. Men si moun nan pote yon, si moun nan vin fè yon boul la, li pote yon kabrit ki san kòn, ou p ap di l a se yon moun ou pral bay? Non, m deja di m pa bay li a kabrit san kòn. Si moun nan vin a kabrit san kòn nan, m pa benyen menm pale avè l, m deja konnen se yon moun li vin bay. Sa se nan li. Ok. Ou konprann sa m vle di w la? Antouka, Anperè Ti Jan, nou vrèman felisite w. Bon, nou pa gen pwoblèm. Lakou, nimewo m sou lakou a, w ap gade l. Ok. Sa a pa gen mank ladan l. E m ta swete tout moun k ap rele tou, ou ka rele m videyo. De tout fason, jan w ap bezwen. Paske mwen m pa bay moun nimewo di tèt, nimewo m sou lakou m. Ok, n ap gade sa, nimewo Anperè Ti Jan. A di, moun nan ki gen pwoblèm a madanm ni, sa pral depan paske fòk m esplike moun yo byen. Gen moun ki fè abi. Si w fè fi a yon abi, li vin rekonèt abi a, yon madanm yo kite yo. Gen men gen pafwa tou, ou menm kòm houngan ou ka jistifye. E apre w al pran konsyans, ou apre ou li limyè moun nan, ou ka wè si moun nan se yon abizan li ye. Paske gen moun ki pran moun nan li itilize l, li maltrete l, enpi apre lè vin ap chèche l ankò. Moun sa yo gen 90 pousan ou ka reponn ou di l ou p ap fè travay li pou li. Men moun nan ka gen madanm ni yon lòt jwe nan tèt li, li vire konsyans li, bon, ou menm, e moun nan renmen madanm ni pou l viv avè l, e madanm ni t ap renmen viv avè l tou, ou tou devye travay sa a, ou ka plase moun sa yo an plas. Ou pa konprann sa m vle di w la? E sa pa pran tan tou. Sa vle di ou menm, ou pa fè sa k pa sa la. Non, m pa ladan. Ou pa ale nan, ou ale kote rezon an ye a. Kot rezon an ye a. Se byen sa. Ou konprann sa m vle di w la? Ou nan yon travay tou, yon lòt moun pote w lanbisyon, li fè yo jete w nan travay ou, ou mèt rele lakou Ti Jan. W ap met moun nan nan plas li. Li pa gen pwoblèm. Depi se a, si w pa t fè erè pou yo te jete w. Oh, ok. Sa vle di depi w te antò, ou pa menm bezwen vini. Ou pa bezwen rele m. Ou pa bezwen rele m bon atò deja. M pral fè yon kou k pap rive. Lè sa ou pral di bòkò a pa bon. Ou konprann? Sa rive w deja pou moun rele w pou manje, pou tiye frè yo, pou yo oubyen sè oubyen pitit? Non, m gon lòt bagay ankò. Yon moun ki vin vann mwen, yon jèn gason si w genyen 20, 30 ane ou vin vann mwen mwatye vi w, m pa achte sa. Men m konn tande nèg a vin bay yon ponyèt. M pa ladann. Ok. Ou kreye mwayen, paske, wè la, se kòb ki pral fèt la. Wi. Men poukisa ou oblije detri lavi w lè w fini ou pral chache pou achte lavi w ankò. Sa vle di la, apre boul sa la, tout pitit fèy Anperè Ti Jan, tout pitit lakou a, pral bay yo pral bèl pou yo. Wi, sa vle di m gon bòlèt la pou le 22 mas la la tou. Ki pral sou tout. Rezo. Mouradjè. Èske moun yo ap jwenn li? Mezi moun k ap swiv mwen la, yo mèt antre nan kontak avè m. Ok. Pou le 22 mas. Sèlman. Yo mèt ekri w nan nimewo k sot pase nan mi an. Ban m peyi w ye a senpleman. Kèlkeswa jan w ap vle l la. Paske se nan yon kivèt nou pral prepare boul sa a e n ap prepare l avèk anpil san. Ou konn sa m di w la, lè m di w anpil san, n ap prepare l avèk anpil san. Men san, e san moun, Anperè? Non sèlman sa. Men a di nou gen sans nou fè l. Ou konprann sa m di w la?